Kèt, man. Demen maten m nan lari, man. E Manno di sa l dwe mwen kòb la, fò m degaje ban m fon ti chita, m ka rele misye la pou misye ka pote kòb mwen ban mwen. M ap konnen kòb sa, kòb kiyès li ye. Alo? Sa k ap fèt, frè m? Ey! Kòman sa k genyen an? Tankou ou menm menm. Èske ou pa peye m lajan m nan? Manman, lajan sa se lajan manman w a papa w? Ou dwe m lajan m ou pa vle peye m? Anben, m ap fè w peye m lajan m nan fason w ka peye l la wi frè m. Anben oke. Hum. Ki kaka w ap pale la menm? M konnen m dwe w menn, m konnen m dwe w menn. W ap tann m ba w lajan menn. Ki afè ti nwa w ap vin di m la menn? Kisa w ye? Ki ti nwa w ye? Pa fè m bagay konsa papa, pa fè m bagay konsa. Bon dya m pa dwe w menn. Si w vle wa vin touche jan w vle a papa. M pa dwe w menn. An? Sa w di la a ou pa dwe m? Anben, ou mèt, m ap vin touche jan m kapab tande frè m. M ap konnen lajan sa se lajan pa w li ye. Anben oke, m pral touche jan m kapab tann mwen tande. Anben oke. Misye di l pa dwe m. Anben misye ap konn jòj. Ki bò pou m fè? Ki bò ki pi fasil pou mwen? M ap fè isi. Bon m fè isi pito. Sa gen frè? Yo, ou konn sa gen la? Monchè ou patnè k dwe m. Sa Manno Tizay. Kounya, m pral dèyè lajan an nan men misye la menn, nan fason m ka vle la pou misye peye m lajan m menm jodi a menn. Misye dwe w. Gade patnè m, nan moman ou konn bagay yo difisil menn. Lè w la fason jan l ye menn fò w jwenn misye menn. Menm mwen menm si w jwenn kòb la menn, l ap itil m yon bagay menn. Yo fon jan menn pou n al konn kot misye ye menn. M pral misye baz, wè. M pral fè misye kate ba w l kout pwen baz. Kate ba w l kout pwen baz. Wè. M ap tou misye frè. Pa gen patnè, e pa si mwen tire kou a. Non men, non men, m ap montre w jan m pral fè misye menn. Oh, ah monchè, ah. Ah monchè, pa ta pa mwen, èske m te ka fè yon bagay ki bagay? Tande, ban m pale avè w. Mwen pa ka pral fè nèg la yon aksyon. E tandiske si mwen. Montre m ap montre w monchè, montre m ap montre w monchè. Sa vle di m pral ba misye kou a wi menn. Ah, ki fè m, ah. Sa pa patnè monchè. Tande zanmi m, antoulèka frè m, ou konn sa k pase? Se pa tout bagay ou pral fè yon moun. Ou pa gen dwa tire kou sou mwen, èske mwen menm m t ap tire kou sou ou? W ap di a monchè men sa m pral fè nèg la, m pa gen pwoblèm. Fout ann ale tande papa men. Yo, sa w fè la men? Oblije men, bon te ban m kou a mwen mèt ou. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale monchè, ann ale. Yo, bon, misye ap pale afè de kòb a monchè. Ki kòb sa ou di misye a la? Yo, vye ti nwè, ou konn ti nwè wi menn. Misye fè m fache la wi menn. On vye kòb m dwe nèg la, m dwe nèg la on kòb. Nèg la ap tann mwen pou m peye kòb la, nèg la ap fè m fè kòlè menn. M pa renmen sa misye ap fè a non menn. Men poukisa ou pa bay nèg la kòb la, e kriye l nan kòlè tou? Monchè, pou jan misye pale a menn, m pa dwe misye. Dja m p ap peye l menm, m p ap peye misye, m p ap peye misye non menn. Atansyon pou nèg pa koupe zòrèy ou nan bagay sa. Non monchè, non monchè. E fini vye ti koboto sa, misye pa ka fè m anyen menn. Eh! Pa di sa non, kò l gen dwa piti, gen dwa piti epi lè fini ou pa konnen sa k nan ponyèt li non menn. Nèg ka vide atè, kache veye pa konn gwo nèg menn. Ah, misye pa ka fè m anyen. Ann tou pa bay sa, ann tou pa bay sa yo. Yo, pale m de ti fanm nan non menn. Ah monchè, ou pa di m anyen monchè. Ou bon kounye a menn. Oh! Ah bon. Ou pa janm di m anyen de ti fanm nan menn sèlman ou, ah monchè menn, ou pa zanmi m ankò. Non monchè, ou bon bagay wi manzè ye. Kounye a la w ap brase la menn. Lakay mwen sèlman m pa antre. Jwèt la non papa. Jwèt men kòman. Men fanm nan m deja bon ladann men ann kite pawòl an nou pran lòt pawòl men. Ebyen sa n ap fè menn bon m te gon nèg m al kote l la menn m al kot nèg la m al kot nèg la paske nou pa ka rete la non. Ann fè mache sa w pral fè ann ale mache menn. Ann ale menn. Devan la menn. Sorry. Alò bèl ti bèl anba. Ayayay. Fanm sa e pou mwen l ap ye la pa menm. Ou konn koze? Ah, tande sa m di w la, fanm nan e pou mwen l ap ye frè. Ou chache kote de frè, m ap di w. Mezanmi, mwen k ap pase tande frè. Oh. Fout ou dèyè papa. Gade, ah, men. Ti fanm nan e pou mwen, sa w ap fè la menm la, kite m pran devan. Bon, bon, pran devan, sa w pral di. Kite m pran devan. Pran devan, kisa w pral di. Kite m pran devan. Ou fout konn koze. Cheri, vin pale. Gade, ah, cheri, vin pale. Eh, bon, ou konn koze? Sa w pral di? Sa cheri a. Ou konn koze? Yo, kite m pale ak fi a non men. Sa w konnen w pral di? Sa w konnen w pral di? Sa w pral di? Woy. Cheri, cheri. Tande, serye. Ey, tande, se mwen k ap pale avè w, a? Kè, ou pa. Èske w konn koze? Zanmi, mwen pou pale, zanmi. Mwen pou pale, dayè ou pa konn anyen, mwen pou pale. Se mwen k ap pale avè w, tande. Mwen pral pale avè w. Se mwen di mwen pral pale avè w. Sa sa fè si w pale a fanm nan, a? Zanmi, ranje kò w, cheri, tande. Pase isi, papa. Kè. Oh. Cheri, ban m pale avè w. M renmen w. Ou renmen m konsa w poze menm? M di w m renmen w, w ap pale konsa m koze. Fanm nan monchè, mwen pou koze a fanm nan menn. Mwen pou koze avè l, cheri tande. Cheri mwen pou tande. Men kisa w pral tande la? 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 Zanmi, monchè w pa tande mwen. Cheri tande mwen k ap pale avè w cheri. Mwen k ap pale avè w. Misye pa konn anyen l pral di w. Lè misye yon egare li ye. Ou konprann sa m vle di w misye yon egare li ye. Cheri mwen pou tande. Cheri ki bò rete menm? Men w ap mande cheri kote li rete. Ou konn koze. A koze sou papa. Sou nou bann mawozo, bann mawozo nou. Yo, bann kaka. Ou kwè fanm nan ale ay bò. Se ale, ou pa menm konn koze. Wè sa w fè, wè sa w fè, wè sa w fè, wè sa w fè. Kounya, wè, m pèdi kòb mwen, wè, m pèdi kòb mwen, m pèdi kòb mwen, m pèdi kòb mwen, e, ou fè fanm nan ale, tèt pare nou. E alò, e.